Rete, sa k gen la frè? Non monchè, vini men, vini men. Oh, sa k pase misye la men? 2020 ou ye men? Te kwè m voye w ale deja men. M voye w ale deja monchè. Vini monchè. Yo, poze w, poze w. 2020 poze w tande apa, ban m salye 2021. Yo, sa k gen la baz? Ah, nèg yo rive. Sa k pase? Se blag nou t ap fè men, se blag nou t ap fè. Non, fòk gen de blag pa fè la avè m tande apa. 2020, 2020 pa pote anyen pou nou non. 2020 pa pote anyen pou nou menm, 2020 se pwoblèm li te pote. Bon, mwen wè 2020 sa, li sot pran m sou 2021, wè l vin pran m sou 2 jenou m la. M voye 2020 ale, 2020 an, ooh, on sèl bagay, on sèl bagay m pa gentan fè. 2021, 2021 an pran m, m pa t gentan benyen, sa vle di l pran m avèk tout kras 2020 an. Men sa pa yon pwoblèm non, ou pa t gentan benyen tou non. Ou gen bliye. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ebyen lè m te piti m te konsa. Men 2020 an, tout ou pa gen paspò ou pa ka achte yon sak diri. Kisa? Ebyen mesye, sa w konnen n ap fè? Si nou te nan peyi nou, nou t ap pran yon gwo bòl soup joumou kòm nou pa nan peyi nou. Demen maten, talè konsa la, kòm mwen m p ap dòmi ankò. M pa konn si nou pral dòmi, mwen m p ap dòmi ankò non. Dòmi, mwen m p ap dòmi. Ebyen sa nou ap fè? N ap voye achte yon douzèn pou nou fè soup pen. An nou pa nan peyi nou mesye. Yon douzèn bay se pou m manje mwen sèl wi. Ah e nou voye m ale deja, yo bay pou m manje mwen sèl wi. Yon douzèn pen oh. An non, ou mèt ale. Mèsi mezanmi. Ou mèt ale. Ou siprime. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt ale. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ebyen, sa w konnen baz. E sa n ap fè la? N ap bwè soup la. Ebyen fanatik yo pa bliye non e abòne avèk chanèl la. M panse nou renmen sa m ap fè a wi. E nèg ki te dèyè, moun ki dèyè kamera, nou konn sa, nou konn kiyès li ye deja, atis kreyòl dèyè kamera. Epi e m panse e Laspik k ap pale ansanm avèk nou la, 2 ti mablòk 18, konprann sa m di nou la, anpil respè pou nou. M swete nou fanatik mwen yo bòn ane, ke Bondye beni nou, Bondye pwoteje nou, epi ke Bondye kouvri nou anba zèl li pou nou toujou fè menm jès la pou mwen, pa bliye abòne avèk chanèl la epi banm like la, ou konprann sa li a se sèl mwayen ou ka ede nou avanse plis ke sa li a. M panse jodi vandredi premye janvye 2021, m panse pou janm wè aprè mi, maten la pou janm santi, wa di 2021 antre avèk yon fòs nan mwen, mwen antre avèk fòs, l antre avèk sante, pwosperite, tout bagay nèt, ou konprann sa l ye. M panse ke yon sèl bagay nou ret pou nou fè pou mwen la, abòne avèk chanèl la. M pa gen anyen m t ap di nou, mèsi. M kontan poutèt 2021 an antre, men yon sèl bagay sa k fè m pa kontan, paske m te gen 15 an, kounye a m gen 17, e poutèt sa sèlman m pa kontan. Non monchè! E sa w konnen k pase la? Ou pa konn sa k pase a non? Non. 2021 sa k antre a l pi bon. E pa manti non. Ou konn sa k fè l pi bon? Ou konn ti patnè a? Ti patnè, li te di depi 2021 an. Ah! Ti patnè nwa! Wi. Bouda chodyè a. M te gentan an kontak avè l depi 2021 an li k antre. L ap retire sou la. Mesye, m te bliye di nou yon bagay. Kòm nou an vwayaj, m te bliye di nou yon bagay. Pa bliye lè nan fè soup la, lè nou fin bay nan lavi jodi a na kite dwa manman pran sòt li. Anben ok pa gen pwoblèm, y ap voye l ba ou nan fatra deyò a. Pa gen pwoblèm, y ap voye l nan fatra deyò a. Men talè, m ap salye, banm di fanatik yo m ale.